bonswa. Sa pral depann nan lè n ap gad videyo sa. Pou jis kounya, gen moun ki gen difikilte pou yo ka abòne ak yon chanèl. Ok. Jis mwen vin avèk solisyon an pou nou. Mwen fè yon bout videyo pou sa. Brèf, n ap antre nan solisyon an. Ok, men kijan n ap fè pou nou abòne ak yon chanèl. Ok, n ap antre sou YouTube. Ok, men ni, men YouTube la, n ap klike sou li. Paw. Men kijan m pral moutre w pou ka abòne. Pou pa gen difikilte sa ankò nan tan w ap viv la. Ok, men kisa w fè. Ok, si se yon non, yon chanèl w ap chache, w ap ekri l anlè a la. Ok. Men, si w pa bezwen non chanèl, si w pa bezwen chanèl la, oubyen ou pa ka konn non l, ok, sa ka rive ou gen dwa pa konn non l. Men just si w ap gade yon bèl ti videyo sou YouTube, ou wè videyo a mache nan san w, ou ta renmen, men di w ankouraje, men di w jèn sa, ok, men kijan w ap fè l. Ok. W ap nèke klike sou li. Ok. W ap klike. Ok. Ale. Ok. Men kijan w pral fè l. Ok. Ou wè l. W ap nèke, si men di w telefòn ou an anglè, l ap make subscribe, jan w wè sa ye la. Men si nan lòt lang, li ka make s'abonner. Ok. Ann ale pou m montre nou kijan. Ok, w ap nèke klike sou li. Ok, kote w wè ki ekri an wouj la. W ap klike. Ok. Baw, apre sa ap gen yon ti klòch ki parèt. Talè. Ok, ou peze sou ti klòch la kounya. Baw. Apre sa, w al like videyo a. Ok. Li parèt an ble kounya. Li parèt an ble. Ok. Se fini. Ok, just se solisyon m te pote pou nou paske avèk mwen menm pou ti difikilte sa yo, n ap jwenn solisyon sa yo. Ok. Dakò, se la m t ap met fen avèk videyo a. Dakò, mèsi anpil.